Bonjou, kòman nou ye? Non pa mwen se Ti Henry. Mwen vin prezante nou bilten denfòmasyon sa a ki te konfime tout aktè politik nou yo te genyen kowonaviris nan moman n ap pale a la. Men gras Bondye, tout nèt rekipere yo, men gen nan yo ki pa fin santi ke yo nòmal men nou ka di yo nòmal. E n ap envite w pran san w pran tan w pou w kapab tande tout sa k ap di nan videyo a. E swiv videyo a jiska lafen pou w ka konprann tout sa k ap pase sou aktè politik nou yo konsènan de kowonaviris la. N ap envite w tande tout sa k ap pase. E ou gen nouvèl, Mèt Danton? Kòman l ye? Fò m ba l yon ti kout fil pandan jounen an. Li isit? Se isi l ye, wi. Li lopital toujou, men antouka avèk videyo m te wè a, e m te pale avèk yon lòt moun ki di m ke li ap reprann li. Li ap reprann li, menm jan majistra Rony Colin fin reprann li, paske m sonje m pa pote l byen vrèman. Wi, men m gen enpresyon li genlè reprann li. Wi. Nou swete yo pwonp retablisman. Majistra Akayè a tou, Rosemila Petit Frère, pa t pote l byen, men y ap reprann yo. Senatè Ronald Lareche te fè yon glisad tou, donk li ap pote l byen. Donk mèsi anpil madam Marie-Lourde ki t ap pale konsa. Michel yon ti jan cool, li poze l trankil, ki mirak. E kontrèman avèk tan pase yo, nou toujou di moun k ap fè politik sa, un peu de sagesse dans ta folie et un peu de folie dans ta sagesse. Se sa fè ke mwen menm se yon jounalis d'humour. Se sa m aprann. Paske m te vle swiv tras Sony Bastien. Men m marye humour m nan avèk le sérieux. Gen de moman pou fè humour, gen de moman se le sérieux. On mariage du sérieux et de l'humour. Pou pa tonbe dans l'humour noir. Donk, l'arrogance même n'est pas prescrite. L'arrogance est toujours la mauvaise conseillère. Depi yon moun ba w katon wouj pou w awogan, ou fè l, ou fè w ènmi san w pa menm rann ou kont. Tout peut se faire, tout peut se dire, mais il y a une façon de faire et de dire. Oh, depi nou jwenn Jovenel Moïse, se yon ti vakabon li ye, nenpòt moun ka fout l yon souflèt. Epi ou pral fè pou, ou aspire pou vin dirije Ayiti? Non, non, non. E sa fè ke, kèlkeswa pwoblèm yon moun gen avèk KP, m regrèt yon elèv KP, yon elèv lise Tousen, ou wè l ap amelyore l la. Ou wè jan l cool, kal. Mwen menm, m pa manje, m pa vin fè jenerik pou pyès malandren isit, m pa manje kay ankenn moun mwen menm. M pa manje kay ankenn moun isit mwen menm. Mwen m di w m te manje nan primati e nan jou yo mwen a Guerrier n ap fè yon pwogram de tanzantan pou n al pran dejene nou nan primati. E primati peyi a l ye. E primati peyi a m pa manje kay, men pa kay Ariel Henry m pral manje. M pral manje nan primati peyi m. M pa konn, m te konn al manje nan primati a, men m pa janm konn kay Henry Céant non. E pa kay Henry Céant m al manje. M al manje nan primati peyi a. Kòm li te zanmi mwen, nou manje ansanm. Doktè Guy Lafontant te premye minis, e li nan primati a, vye zanmi mwen. M vin manje nan primati a, men m pa konn kay doktè Guy Jacques Lafontant non. Paske m pè repwòch, mèt la. On bon maten, mwen m toujou ap gade pitit mwen yo nan zye. M pa vle fè on bagay pou m pa ka gade pitit mwen nan zye paske m respekte yo, m pè yo. E sa fè gen de bagay m antre nan konpwomi. Gen de abi moun fè m, m chwazi fè konpwomi. M viktim on abi nan Gresye, m ap ekri on liv sou sa. M ap ekri on liv sou sa. Ou konprann? Gen de abi on moun fè w mèt la. Menm lè l mouri, ou dwe fè pwosè a kadav li. Kote Bobi ye nan Gresye a, yo fè on sitwayen ki pa ret 2 semèn pou l mouri, nèg sa fè m on abi. Men pou onè pitit mwen ak diyite pitit mwen, m chwazi antre nan konpwomi. M peye sòs la pri l pa vo. M peye sòs la pri l pa vo. 8 santyèm tè a, tè Gresye, koute m 130 mil epik dola US. On abi. Men m pa kwè mwen menm Bob ki pral fè vakabon ki te gentan gen pwoblèm avè m, ap menote m de bwa dèyè. Sa m pral di Bobison? Kot fyète nèg sa m ba li a? Sa m ap fè a fyète l? M asepte abi an. M asepte pran nan pyèj, pyèj la. E yon entèlijan tankou m pa t dwe tonbe nan pyèj sa a. Èske nou sa m di w la? Sa vle di ke si mwen Bob, yo fè m abi sa a, gen anpil moun k ap viktim anpil abi wi nan sosyete a. Gen moun, moun nan fin voye al fè bagay pou li, aprè l di l pa t konnen l te voye moun nan non. Moun nan fin ba w, moun nan pa ka ale. Si l ale l ap manje. Jou m al met moun ki te okipe tè sa a deyò Gresye, nèg eklate kawotchou machin mwen. Nèg sòti pou goumen avè m lè pou m pran posesyon sa a. Men aprè lè m fin pran posesyon an, sitwayen an di l pa t konn bagay konsa non. M peye. M prèske fin peye. Sa vle di m ap ekri yon liv pou m kite pou pitit mwen yo. Sa vle di ke gen de konpwomi pa antre. Pa koute moun k ap vin devan radyo a. Gen moun yo makiye voye devan radyo a. An nou pa t konn sa? E dayè nou te tande bout Izo te di, menm jan m ap resevwa tout moun yo, yon jou m gen dwa ap sòti devan baryè lan, li pran pòz se moun ki gen pwoblèm, epi l fè bal. Li te di sa. Sa vle di tout moun ki devan baryè e moun pwoblèm yo ye vre? Tout jenn fanm k ap plede vin la k vin dè bous, e dè bous yo vini vre? E pyèj yo vin tann. Sa vle di ke menm lè w ap ede Ayisyen an, Ayisyen an fake! Fake, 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 fake! Ou pa konn tande lè nèg ap, m pral pete bouda misye. Ayisyen gon operasyon pete bouda, pete bouda lòt la. A m sot nan radyo karayib la, m sot nan bòb sela, m pete bouda l. M ap pral di w yon bagay. Moun nan rayi w, moun ki gen pwoblèm avè w la, k ap pale w mal sou Facebook la, annik poze l yon ti kesyon, mande l kisa m te fè w ki mal pou m mande w padon. Ou pa fè l anyen ki mal non. Poutèt li wè yon bis make men papa pèp. Sa vle di ke tout on sal, menm jan avèk pastè bout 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 gwayil la, menm jan avèk lòt pastè k ap di w otan ou sal ou pov ou pral nan syèl. Jèn nan legliz la pa ka ap aprann yon kou, men l achte bag pou met nan dwèt yo. Poukisa l pa met bag nan dwèt tout lòt jèn fi yo? L triye sa pou l met bag yo. E genyen k papa. Mèt la m m ap di w yon bagay mwen Bob si m ta gen yon mennaj mwen, yon fiyanse m, machann dan legliz, yon fo pastè tankou bout gwayil sa pran bag met nan dwèt li di e lè l vle l ap ban mwen l, m parèt m tire sou li. Kòrèk. M tire sou li. Epi m retire fi a legliz la. Gen de aksyon fò n kòmanse fè yo kòm moun. Se pa yon pastè w tire, ou tire sou yon malandren. Sa vle di ke pran bal nou ofon, gèrye. Pa p janm bay moun pot pwoblèm ou. Responsabilize tèt ou. Se ou ki te fè yon bagay, mwen ki te mal fè l vre, m pran nan pyèj la. Oh, lè gen yon jèn avoka, m salye li, ki se mèt Jean Jacques, mèt lòt lan, yo travay ansanm, mèt Petit Homme. Yo di Bob, yon nèg eklere tankou w, yon nèg enstwi tankou w, ou fè dwa, kouman w fè pran nan pyèj sa? M di wi, dèfwa fò w pran nan pyèj. Fò w pran nan pyèj. Yon teren, yon ekip moun akapare. Yo moute sou li, ilegalman. Sitwayen an sot nan peyi lòt bò dlo, li vin kote m nan radyo a nan aprèmidi. Li di se sèl mwen ki ka fè l rejwenn teren an. Mwen riske vi m. Nan nèg ki te sou teren an, gen nèg ki te gen zam an, ki te pran teren an, ki gentan fè biznis, etsetera. M ale nan tribinal, gresye. Mwen pran koz la. Mwen degèpi moun yo. Ou sonje m te vin la Guerrier, a tèl ansèy lè m degèpi moun yo, mwen di waw! Gen anpil ki te gen biznis sou teren an, restoran etsetera. Devan jij la, jij la fin pase lòd, majistra a gentan mete bakolodè l la pou al kraze kay yo, konsyans mwen boulvèse m. M rele jij la, m di rele moun yo pou mwen. Rele yo, m di yo m ap m ap ba nou yon ti kòb pou n ka fè lòt ti degaje. M peye moun, m gen pwosedi lan wi. Men se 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 moun, se ti fanmi m. Se yo, yo, m wè manman m nan mitan yo, m wè matant mwen nan mitan yo. M ba yo. Epi, nan menm zòn nan ankò, yo chèche yon espas, yo fè bagay. Ou èske w konnen, dizan aprè, e pa menm dizan aprè, senkan aprè, sitwayen di se mwen ki te entèvni, moute sou teren l ilegalman. Uit santyèm nan koute m prè de 130 000 dola US. M prèske fini wi. Paske m gentan fè twòp envestisman. Donk, konprann Ayiti. Konprann Ayiti, lòt Ayiti n ap genyen an, fò nou genyen l ak lòt moun. Gon gwoup de moun ki p ap ka wè lòt Ayiti a. Sa, j'ai la certitude. J'ai la foi inébranlable. J'attends, je prie, je respire et je garde la foi. Gen de kriminèl, gen de mechan ki pa ka wè lòt Ayiti ke mwen a Guerrier ak PRR ap goumen. E oditè sa di Bob, ou gon gwo zam tankou mikwo sa nan men w, epi w pa sèvi avè l pou moun k ap fè w mechanste? M di l non. m gen respè pou lajistis. E gras a Dye nou te fè 2 jou e pou n konn kisa dwa a ye. Être conscient d'être ignorant est un grand pas vers le savoir. Lè se ou k pran nan yon pyèj, lè w ka imajine konpetans ak kapasite w pou gade ki egare k pran w nan pyèj lan, ou menm ankò ou gentan sanksyone tèt ou. M pa fè sa paske m sanksyone tèt mwen. Pyèj sa m pa t dwe pran ladan l. Epi pyèj sa ban m leson tou. Pyèj sa fè m grandi avèk pil moun k ap vin pote pwoblèm devan radyo a. M trè pridan paske se devan radyo a m te pran nan pyèj sa. Nan Ezayi 33, men sa l di pou moun k ap pran lajan mal sou moun. Bagay la vann 25 goud, ou fè moun nan peye l 125 goud. K ap fè moun mechanste. K ap pwofite de erè moun pou fè l peye sa l pa ta sipoze peye paske l fè yon erè. Men sa Ezayi 33 di, Madichon pou lènmi nou yo, y ap devalize nou, pèsonn pa devalize yo. Y ap trayi nou, pèsonn pa trayi yo. Men tou, lè y a fin devalize nou, moun va devalize yo tou. Lè y a fin trayi nou, moun va trayi yo tou. Tout sa lòm pran ilegal isiba, l ap peye l, l ap remèt li avan l mouri. Mèsi avèk komisè Danton ki te komisè gouvènman Pòtoprens alepòk, lè yo ta pral pran plaj sitwayen an, nou te dekrete lapèmanans pou yo pa t pran plaj li. Li te gen yon seri de tè, lameri te gentan fin akapare espas la, kote yo te gentan ap jete fatra pou yo te pran espas la. Nou goumen avèk lameri pou n sove e tè a pou li, men kòm rekonpans, li fè nou peye 8 santyèm tè pou 130 mil dola US. Moun ki mande m si se te dola ayisyen, Ayiti gen dola? E gras a Dye, nou prèske fini. E n ap kite espas sa a pou pitit nou. E nou envesti pou pitit nou ladan l. Donk, kenbe, kenbe kalm nou. Pa sèvi avèk awogans lè n ap defann on koz. Moun k ap fè politik nan peyi Dayiti mwen awogan. Paske l'arrogance et l'émotion ne sont pas toujours de bonnes conseillères. Mwen m se yon moun ki gen konviksyon. Pa konfonn awogans avèk konviksyon. M se yon moun depi m di w mwen pa avè w, pa konte sou mwen nan anyen w ap fè. Epi chak zanmi m te genyen, m p ap zanmi yo ankò an fonksyon de konpòtman yo, de sa yo fè, m rele yo pou m di yo mwen pa ipokrit, pa met espwa sou mwen paske w pa zanmi m ankò. Ou gen dwa pa ènmi m, men w pa zanmi m. M toujou di tout moun ki frekante m, Tu as le droit d'être mon ennemi ou mon ami. Mais de grâce, ne sois pas les deux à la fois. J'aime pas les amis ennemis, je ne suis pas hypocrite. Donk, nou preskri moun yo Evans Paul, pa vre Gary? On modèle de sagesse, on modèle de transcendance. Nèg k ap fè politik yo, jèn fouge k ap fè politik yo, nou preskri Evans Paul. Gade sa Martelly fè Evans Paul ap di l konn vin manje lakay. Se yon jan l fè pou l bay. Men, transandans e kapasite Evans Paul vole pi wo ke sa Martelly t ap di yo. Ok? Nou ka preskri yo tou Evalière Beauplan. Non, si n ap fè politik, nou ka fè l avèk Evalière Beauplan. Paske l toujou mande dyalòg. Li di solisyon kriz peyi a, sa Ayisyen pou Kelly Sébastien, Doktè Kelly Sébastien, Youri Latortue egalman. Ki lòt ankò ou wè nou ta kapab preskri yo? Men ap vin fè awogans, fè vagabondaj, sa yo pa politik yo ye. Sa yo pa politik. Depi e malandren ou ye ou pa ka fè politik. Politik pa fonksyone a malandren. Ou kapab, ou kapab yon kòman yon pwopagandis politik, yon lòt bagay, men sof lidè politik. Lidè politik la se yon moun, se yon moun, se yon saj. Clarens Renois, kòm jèn k ap vini, se yon modèl politik. M ap mande poukisa nèg sa yo pa mete yo ansanm, yo fè yon blòk. Hein Guerrier? Poukisa pa mete yon blòk, yon blòk dè politisyen angaje pou la renesans Dayiti? Ou konprann sa mwen di w lan? Yo mete nèg sa yo, nèg sa yo ta dwe konpoze ansanm. Si yo konpoze ansanm, n ap gen lòt vi, nou p ap gen menm etikèt yo gen sou politisyen ayisyen yo. Y ap wè nou yon lòt jan wi. Ou pa yon lòt grenn nou ta met ankò? Nou jwenn yon 5 grenn. Bon, sitwayen k voye Eric Jean Baptiste ban mwen. Eric, Eric, wi un peu, un peu, men gen anpil travay ki pou fèt lakay li. Dèfwa l konn, li konn degaje awogans tou. M pa konn se paske l gen anpil kòb. Dèfwa l konn ap fè ti awogans. M swiv li dèfwa. Gen emisyon l fè sou Megastar. Men ou santi le moi. Fòk li ta retire un peu le moi. Le moi est haïssable. Lè l ap pale de tèt li, fò l ta mete l à la troisième personne du singulier. Ou konprann? Se, kiyès ki di sa? Se Pascal qui disait, le moi est haïssable. Quand je parle de moi-même, je me mets toujours à la troisième personne. Quand je dis oui, mais il y a toujours un mais. Dakò? Donk, wi, nou kapab anbake l nan kowalisyon an. E, men l on ti jan pa ta tapajè tou, daprè sa m aprann. E paske gen yon demwazèl ki nan pati a, ki vin di mwen, li kite pati a pou misye, e ti dam nan, yon dam nan radyo, yon moun konnen, li di e poutèt misye l kite pati a. Sa vle di ke gen moun k ap vann yon imaj nan radyo, k ap vann yon lòt imaj. Mwen m di w imaj Bob se al lakay mwen, al nan peyi m. N a wè ki je, ki moun m bay travay lakay mwen. Je, nèg ki responsab otèl mwen an nan peyi m. M pa menm kwè se yon moun ki rive twò twò lwen lekòl. Men, se, li respektye, li fè respekte l epi li onèt. Si l ap pran yon kòb li di m li bezwen, m di l pran l. Men l p ap pran l dèyè do m. Sa vle di ke se pa tout lè fò ou pou bay yon moun responsab fò l gen, fò l fè de grandes études. Ou konprann konpòtman moun nan. Steven Benoît. Wi. Yo di m Edgar Leblanc fils. Edgar Leblanc, Steven Benoît, wi si se yon gwoupman n ap fè men li toujou renmen pete kaboula w. Vanyen l pete kaboula w epi li pa twò, li pa respon. Epi li il a le sang chaud. Moun ki san cho pa ka fè politik. Li san cho. Gade jan l manke griye tèt li la, al di, e ke pou l al nan pakè la, chans pou li yo pa kenbe li. Donk.